ap viv se yon elèv, nou tout la pou n pran larelèv. Oh oh. Lavi se yon bibliyotèk, nou tout se liv yon sèl otè. Toutan w ap viv fè mwens mal ke byen, pou lanmou. Se sa. Se sa, se sa, se sa. Se kantite fatra m te jwenn la, e kantite manje sa m te jwenn nan bòl mwen, m ta fè travay la pi vit. E gen bagay m wè nan fatra m pa janm wè nan bòl mwen. Pa gen pwoblèm. Ay, rèn nan rete la. Pran pòz. E rèn nan mache. L ap jwenn. E mwen k fatra. Ay, tout sa yo, m pa t janm wè yo nan asyèt, epi men yo nan fatra. Pa gen pwoblèm. M ap ranmase plim poul, menm yon ti pye poul m pa janm jwenn sou manje m. Pa gen pwoblèm. Li touche plis pase m, m fè plis travay pase l. Se sa. Koze gen pou m retire m nan fatra a, voye m nan kwizin. Lè sa e mwen k ap drese manje. M pa ta vle kwizin nan non, men si l vini m ap pran l. Mesye Matyas, men kafe a wi. Mesye Matyas, m bliye pot pen an pou ou wi. Oh, gwosè pawòl sa. Sou ki tè vwazinaj tanpri? Se malere k nan bwè kafe a pil pen wi. Gen nèg se yon ti kafe l bwè pou konsa wi. Ebyen mesye, m pa prese pot pen an. Li te bèl ladan l wi. Misye Matyas, mekanisyen an vin kote w wi, misye machin nan. Ah, bon, sa vini? Wi. M ap vini, m ap vin kote. M ap resi machin sa. Ok. Misye ap vini. Bon, fè kòb, m ap bon misye a. Pasta, kòman w ye la? W anfòm? Yo di m ou degaje w anpil wi. Monchè, men machin nan se yon machin an sante li ye. Yon machin a leta nèf li ye. Gade byen pou w wè. Se yon kout kle l pati, yon kout kle. Mesye Matyas, sa w di m yon kout kle l pati a? Wi. Ou pa konn machin monchè, sa se yon fatra l ye wi. Ah, Djokolo vin di solo. Pou sa w fè m kite travay mwen m vin la? M fè w kite travay ou. Vagabon ye. Vagabon. Djokolo. Lè w rele w vin fè kòb, e bra w tou vin bat moun. Bann vòlè. Vòlè m vin vòlè ladann tande. Pyès machin. Gade eta w. An vin di solo. Figi l. Vòlè! Ou pa bezwen fè kòlè misye, ou son bèl kafe. Non l nève m t ap ba l kou se pa si w pa kanpe la m ba l kou. Ou tounen ankò! M pa ta bay kòl misye oh. Bonswa mesye. Sa ka fèt la zanmi m? Kòman nou ye? Anfòm anfòm. Mesye eskize m pa konn si m deranje nou. Non ou pa deranje. Mesye, yon ti sè mwen genyen nou gen 2 mwa nou pral gen 3 mwa depi n ap chache l nou pa janm ka jwenn li. N al tout kote, n al nan tout medya nou pa ka jwenn li. Silvouplè mesye, ban nou chita la nou kwè ti dam sa pase la silvouplè. Oh non non non, pa moun konsa menm non menn. Pa moun konsa pase nan zòn nan la menm frè m. Ebyen mesye m ap kite nimewo m si tout fwa nou ta wè l pase la. Nou ka rele m, nou pap pèdi sa mesye. Non pa gen pwoblèm, mèt bann nimewo a. 3 645 68 82. Ok, pa gen pwoblèm frè m. Ebyen ok mesye, si tout fwa nou ta wè l, nou mèt rele m nou pap pèdi sa. Pa gen pwoblèm. Yon lòt fwa. Anben ok zanmi. Jezila pitit, choumèt, kòman w ye la? Byen wi. Men sa k fè m pa wè w depi maten w ap fè kòve. E konsa chaje bagay yo ye. Pitit, e lè sa vin eta moun sa yo isi a? Men m lakay la se tankou yon ti prensès m ye wi. Aselwa k fè tout bagay. Non m konn sa choupèt, m konn sa m konnen w jwenn aselwa. M konn sa. M jwenn aselwa. Aselwa ap. jwenn Aselwa. M ta bezwen jwenn yon bagay Aselwa l ta ye. Choupèt, ou rizyèz. Anba ti vant ti ka di sa. M pa konn, kòman anba ti vant lan? Bon, talè. Dat m konnen Aselwa ap fè chen anpil. Ou vle di m ou pa ba l anyen? Pa fè bri fò tande nan lakou kay moun yo. Ki bagay kounye a m ta gon bagay pou m bay Aselwa m ta bay li? Ou pa janm konnen. Ou pa imajine w kiyès m ta bay yon bagay. Kiyès? Mesye a! Ou fin rive, Choupèt? Kòman m fin rive a? Se kounye a m ap galope pou m wè si m arive. Jan m wè madanm sa ye la. Ki bagay madanm w ap pale m la? Tankou ou menm, kilè w ap kale je w? Madanm nan se fanm, se fanm. Bouch madanm nan fann pou l manje, bouch mwen fann pou m manje. Kounye a la nan ki madanm m te ye? Choupèt? Ou pa konn nimewo pye w? Kòman m pa konn nimewo pye m nan? Kòmsi mwen menm, si m al nan yon mache m pral achte yon bagay ki twò piti pou mwen, m pito pran l pi gwo cheri, m p ap pran pi piti a. M pa kale je w. E rete rete w ap wè 4 la mare 14 nan manch. Jezila! Antouka pitit m ap vini. Jezila! M ap fin bwonze an pita. Jezila! Kisa fè baryè sa fò konsa? Mesye Mathias, m te byen bezwen w la wi, se bòs kouran. Bòs kouran EDH? Non e pa EDH, bòs ki te ranje kouran pou a mesye Mathias. Ki kouran mwen m pa janm gen kouran non mwen menm. Ou t fil ou te kase m ranje fil la pou ou, Men sa ou gen kouran. Sa di m li ranje la? W ap tann lè yo bay kouran a 2 zè di maten. Men a 2 zè di maten gason, e nan rèv mwen ye wi. Nan mitan rèv mwen ye, m fèk ap reve. Bon, ok. M pap janm bezwen kouran a 2 zè di maten. Mesye Mathias, w ap gen kouran a 2 zè di maten, m ap vin touche. M ap vin touche a 2 zè di maten, w ap gen kouran. Mwen menm si m ou menm m ap ba w konsèy gason, voye yon manda ban mwen. An pou m voye manda ba ou? M pa ka peye kouran 2 zè di maten. Oh non, w ap jwe a vijinite m wi. A men degaje w. M pa manje pwa, m p ap bay lapire non. A 2 zè di maten lè m vin touche, pa peye. A m ale non. Enben ok. Aprè 2 zè di maten, y ap bay kouran a 2 zè di maten. Sa mwen menm fè kouran a 2 zè di maten? A 2 zè di maten, nan dòmi m ye mwen. Wi, di cho. Kote Aselwa? Aselwa! Aselwa! Wi, madam. Aselwa, se mwen k ap avè w isi oubyen yon moun k ap travay avè m? Oh, mwen k ap travay avè w, madam, mezanmi. Titi, Adeli. Ou ba l rapò a deja? Oh, m fè tout bagay sa yo deja, madam. Ou benyen chyen an deja? Oh, madam, m wè kanta pou chyen an. Chyen an m mete plis travay pou sou travay mwen an, wi. Li gon dyare, madam, e pa de sal li sal lakou a non, fò ta achte daypè pou li, wi. Oh. Kisa w ap di m la, Aselwa? Antouka, afè daypè w ap pale m nan la m pa konnen. Al benyen chyen an, dakò? Tout bagay se Aselwa, wi, Aselwa. Enhen, konsèy mwen, konsèy mwen. Konsèy mwen ou fè frekan. Ou ap vin ouvè kò la. Enhen. Chita non, madam, chita. Kite m chita. Ou pa pou di m chita. M ap travay avè w, wi. M ap travay avè w, wi. Oh, ou te ka travay avè m, Aselwa. Ou te ka travay avè m. Oh! Oh! Dayè ou pa wè m sanble a ti sè madam nan? Wi. Gade m pou wè. M chanje rad lè m vle, m fè sa m vle. Ou wè parèy ou m ye? Wi, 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 wi. Dayè kounye a la, e ti sè m ou ye. Ou touche le mwa, m touche le mwa. Kay pa pou ou, kay pa pou mwen. Gade, ranje dwèt ou. Mwen ti sè w, ou lèd, ou sòt, ou santi fò. Anfen ou menm m pa konn kisa w ye, ki espès ou ye. Epi ou bèl, epi ou al lekòl, epi ou pa vin travay kay madanm. Lavi a se lwa, e lavi k mete m la wi. Wi, lavi, lavi mete menm kote avè w. Wi madam, wi, wi mesye se mesye la. Al bale, e bale yo. Bon Choupèt, jan m renmen w, poukisa w fè m pase mizè konsa? Sa k ap pase a se lwa la? Talè, fò w ranje kò w. M pa konprann ou. Kès ou renmen an? Sa k ap pran w la? On gason m ye wi Choupèt. On gason, ou s on gason pou mwen a se lwa? Wi. Oh, oh, ou genlè tonbe sou tèt. Sa k ap pran w la? Ou konn konbyen kòb w ap touche, ou konn konbyen kòb m ap touche. Sa vle di nou ka renmen wi. Ou konn konbyen kòb m ap touche? M touche plis kòb ke w isi a. M pa fè anyen paske w nan kizin. Paske m nan kizin? Wi. Ap vin plenyen, oh oh chyen an, fò yo sezi, fò yo achte daypè. Ou pa ka di achte kouchèt pito, ou pa gen plis travay pou fè, enbesil. E pa fòt ou non, e pa fòt ou non. E pa se lè w pa fè travay w la m vin fè travay la pou ou wi. M lave veso pou m siye pou ou. E tou nòmal pou w ap fè bagay sa yo. M gen pou m pran yo isi a wi.